Seyè, waw! Ou se tèlman dous. Woy, manmi. E ou menm? M santi m byen pase. Byen pase, waw! Ay, anpil plezi. Bay mawozo a pa janm fè m vre non. Cheri, sa pi bon an m jwenn ti krèm nan. Ay! Waw! Bon bagay, kòman w santi w menm? Kòman w santi w? Di m kòman w santi w? Byen! Santi w vrèman satisfè? Wi! Mwen menm osi cheri. Waw! Mezanmi! Mwen dous. Konsa nenpòt ou ban pou? Pa jwèt non. Sa te koupe lonbrit ou? M pa konnen moun ki te koupe sa te byen koupe l. Waw! Ou dous. Ann ranje sa anvan mawozo a vini. Waw! Ann mete rad sou nou. Li fè chalè. Jwèt non, m sot byen pase. Waw! Ti bagay fre m santi m ta bwè la cheri. Ah cheri. Mawozo a t achte 2 vye byè la. Ou konnen mawozo li ye, li pa konn ki byè pou l achte, li p ap achte byè chè. M p ap ba w manti. Byè sa yo, menm mwen menm m pa renmen yo non, men w konnen l fè chalè, n ap oblije bwè yo. Nou santi n swaf, fòk nou pral oblije bwè yo. Wi cheri. Waw. Li fè anpil chalè wi. Men manmi, ou dous. Si m dous. E wè m te dwe e myèl ki manman m. M pa t di w sa? Ki jan w ankò konn fè ti bagay konsa ankò? Ou bwè non. Nan fò orè a, ou konn mawozo a gen pou l fè de seri de tramite, pou l fè lòt bagay. Ou pa konprann, m ap ba w orè a. Dakò cheri? Bagay. Konsa w te ye? Ti nèg la pote yon banbou, m pa konn ki banbou li ye. Waw! Se konsa. Si m te pote l twò piti, ou ta. Waw cheri, m ap gad si byè a glase. Gade, gade, gade. Sot byen pase la, on al koule yon ti byè fre la. Wouch. Men byè mawozo a al achte wi. Mawozo ap toujou ret mawozo. Nèg nan mòn e byè cho yo ye vre. Waw sal sal. Sal ou bebe. Byè a vrèman fre la. Anpil wi. Ah sot byen pase ti byè konsa lè w fin bwè l konsa sot byen pase li bon. Nou sot byen pase. Byen pase. Ou sove? Yo mèt rele m la m pap pran apèl non. Tèlman m santi m vilbe yo menn. Waw! E yo konnen, e konsa pou m ba w plezi. Cheri m cho. M pa swete sa non. M swete fòk nou kontinye fè toujou. Oh. Yon lòt fwa. E lon moun pa dous. Lon moun pa dous jis ou tande moun nan di w wi m al goute m pa tounen ankò. Waw! Byen fini. Mezanmi. Byen pase. Sa k manman w menm? Myèl? Men jan w t ap di a pa manti vre, genlè mawozo a pa t janm ba w anyen vre non paske m jwenn ti krèm nan. Sa kaka a te konnen? Sa l te konnen? Li pa konn pou l fè anyen, li pa konn anyen, li pa konn anyen anyen de anyen non. M sezi wè sa wi. E m wè w t ap fè vantay, ou genlè jwenn pou pa chape. Gen bagay, gen bagay. Sa pi mal kon kout pik. M kwè w pi dous wi. Lè w ap tounen w kwè w ap pi dous wi menn. Yo di sexy bay bon bagay e pa mantò non. E jodi a m wè sa. Jodi a m wè sa. E lè a m wè sexy pote nan men l menm. Waw. Dous, dous, dous. Vin lach la. Konsa. Kòm ou gentan bwè nan sa menn. Ban m gade m wè si w. Ban m gade m wè. Si petèt li ta dous menm jan avè w tou. Ou gen blag. Sa m te di a se sa. M te goute pa w la tou. E myèl li ye. Bon w konnen myèl mwen. Sa w di konsa w goute. Ou pa kwè nan tèt ou non. Mwen m kwè se yon siwo w ye wi menn. Ou konn sa m pi bon, sa m pi renmen an? E lè m ap ba w bachat la. Nan bout naj la. Alo se. Mezanmi! Gade! M pa ba w manti, m santi bouda m rive nan do m. Waw! Ou gen plezi. Ou konn frape tou wi menn. Gen de tap wap banm nan moudam menn m sezi wè sa. Bagay m pat janm konn pran m vin on jan etone. Mwen vin bwè dènye ti gòje byè sa. Bon, konn sak pase? Ou konnen ou te di m kwa mawozo a soti e m pa konn kilè lap antre e m pa vle vini pou l jwenn mwen la. Si l vini l vini jwenn mwen la, lap fè deblozay avè m. Cheri, ou gentan prale. M oblije ale manmi, m oblije ale, m oblije ale. M pa vle, m pa vle l vin jwenn mwen. M pa vle l vin jwenn mwen la. Ou pa konn si l vin jwenn mwen la. Mawozo pa menm dous menm, pa vre? Nou la nap bwè yon ti byè ansanm. Ou gen nimewo m. Ban m ba w. Ou gen nimewo m. W ale vre? Ann al mete m nan pòt la non. Ou gen nimewo m, w ap annik rele m nenpòt lè mawozo a pa la. Ann al mete m deyò. Paske m pa vle pou l vini pou l jwenn mwen la. Men fò nou jere bagay yo tou, fò nou jere l. Se pa manti. Lè w vini m ap ba w bon plezi konsa. E paske l pa la, men si l pa vini, m pa ka tounen ankò. Fò n jere bagay yo wi. Ann al mete m deyò. Fò n jere an granmoun. Ou gen nimewo m nenpòt lè li pa la, rele m, m ap vin ba w sèvis, m la pou ou. Si w kite de sa la, li pral poze m kesyon. Li pral di m wi kiyès ki t ap bri avè m la. Twa la paw la cheri, ok? M pa vle l kenbe m la. Twa la paw la. Non, non, kite l, m pa vle al avè l, m pa vle al avè l. Mete yo anndan frijidè a, mete yo anndan frijidè a. Men cheri, e la l rete, ou menm ou pa ret la. E la l rete, ala paw la. Men, ala paw la. Ou pa konn jwe non menm. Fò w jwe an granmoun wi. E vre, e vre, egzakteman. Men, mete m deyò, non, mete m deyò. Non, mete m deyò. Bagay. Kiyès sa k nan pòt la? Alo? Oh! Melissa! Kijan, gade jan l bèl! Ou menm tou bèl wi! Kòman w ye menm sista? Kote w ye pitit? Isi m ye. Tèt chaje. W ap byen pase manman. Ki bò sa madanm? Gad lajè fi a. Ou konnen, nou la n ap fè efò. E mwen k ap malmennen. Ki bò sa madanm? Mwen k ap malmennen. Ou menm tou bèl wi. Chita non pitit, chita non. Sa regle menm madanm? Mezanmi! Sa k ap fèt? Nou la n poze ou menm. Kijan mari a ye? Sa k ap fèt fanmi yo? Mari a anfòm e mari pa w kòman l ye menm? Kòman sa ye pou ou? Mwen mawozo a la pitit, li la. Kòman mawozo a sè m? Sa l te ye? Pa fè m sezi non, ou genlè gon notis pou ban mwen. Pitit o, m si tèlman gen zen pou m ba ou anfen. O, m ap byen kontan. Si tèlman gen zen, ou mèt tou ba l non sa rele zenyèz. Kisa? Ou fè m sezi madanm. Melissa! E li menm wi. Ou menm tou ou bèl. M renmen mawozo sa pa vle okipe m pitit. Li pa vle achte bèl ti bagay ban mwen pou m mete, li pa vle fè anyen, anyen de anyen pou mwen. Kòman sa menm? Esplike m. M ap kite l, m ap kite l. W ap kite l? M ap kite l. M ap kite l, m pa kapab. Pa di m non madanm. M ap kite l, m pa kapab. M pa ka viv a yon nèg konsa. Nèg la e pa li k ap fè yon ti kado, li p ap fè yon ti òf, li p ap di yo cheri men sa m pote pou ou. Ou konnen, ou konn fanm renmen lè nèg ap ba l tankou bon ti love k ap di cheri men sa m pote pou ou, pou fè ti kè w kontan. M pa janm jwenn sa nan men mawozo. Oh li pa bon konsa. E kounya menm sa w fè menm? Pitit, m gen news pou ou. Ban m news la non. M gen zen pou ou. Wi ou te di sa. Sa rele news. M ap kase met nan men w. Ban mwen non madanm. Pitit! Wi. M gon ti bredjenn la kounya. Ti bredjenn sa, li sitèlman, li dous, e l gen bagay nan men l. Serye w ap di m la madanm? Mwen menm m pa t ap pran lòt nèg sou mari w la non. Ou pa t ap pran lòt nèg sou mari m nan? Non. Anben, ou wè mari m nan bon pou ou. Ou ka pran l pou ou. Non e. Eskize m wi si m di w sa. Ou ka pran l pou ou, paske se ou menm ki wè l ki bon, kòm ou te fè de kou avè l, m pa konnen. Ou ka te avè l deyò. Ou wè l bon pou mwen, mwen menm li pa bon pou mwen menm. Ou se zanmi m pa t ap janm fè yon travay konsa madanm. Pou m pran mari w. M di w sa, m di w eskize, m pa di konsa wi, tankou ou te ka fè l. Non, m di w konsa jis, alè, si w wè l bon pou ou, pran l. Paske imajine w byen pou w wè mwen, m di ou dja l pa bon pou mwen. E mwen k ap viv avè l, m wè l pa bon pou mwen. On nèg konsa kote m pral ale? Wi m ka konprann sa madanm, fò w pran tèt ou, bredjenn deyò yo e pa anyen y ap fè pou ou. E pa anyen y ap fè mwen. Ou t avè yo deja? Fò w jere mari w nan on sans. Men èske ou t avè yo deja? Wi m ka Ou t avè yo deja? Wi m ka konprann sa w di m nan. A de mari w de mawozo. Poukisa menm? Sa l fè w menm madanm? Di m non. Ah cheri. Ou wè kounya? Kounya la pa gen bagay tankou m te ka di w, lè w avè on nèg, fò nèg la fè lanmou an on jan diferan, si l pa t konn bo pye w, fò l bo pye w, si l pa t konn fè de seri de lanmou avè w, fòk li ka fè yo, niche zòrèy ou, fè de seri de lanmou, sou kabann nan m pa jwenn anyen. E lè nou se fanm nou vire je nou nan tout kwen kay la nou pa wè anyen serye, men lanmou an fòk nou ka jwenn li. M pa jwenn lanmou e gen de seri de bagay tou m pa jwenn tou sou kabann nan zewo zewo. M pa ka on nèg konsa. Poukisa? Gad jan w byen bèl ou byen fre. Bon mwen w ap ban m konsèy pou m rete nan relyasyon. M p ap kapab. M p ap kapab. M vrèman, vrèman, vrèman ouff. Wi m ka konprann sa madanm, fò w reziye w. Al pran lòt nèg la sou li a, e pa li ki enpòtan an. Pran tèt ou. Pran tèt mwen? Wi. Kijan sa? W ap vin derespekte m lakay mwen pran tèt mwen? Kijan m pran tèt mwen an? Se pou byen w m ye. Pou byen m ou ye. Ou konn kòman bagay yo ye deyò a. Ou te gen byen nan men w konsa w pa t ret nan peyi w w ap vin di m pou byen m ou ye. Ou te gen byen nan men w pou te ret nan peyi w? Oh oh, w ap vin di m pou byen m ou ye. Enben dakò madanm, kòm ou fè m wont, m pa rete non. Non, non, non. E pou konnen konsa nou pale. Sa w gen la atò? E pa konsa w konn nou konn pale? M ap pale pou byen w. Ale di si vwazin vwazen ap pase deyò la pou yo tande nou konn nan diskisyon, w pa konnen konsa nou pale, kot sa w pa konnen an? An, enben nou pa gen pwoblèm madanm. Ou pa t konn sa w menm? Wi m te konn sa. Sa gen, sista, ban m ba w ankò. Wi, ban mwen non madanm. Ou p ap pran anyen, gen ti dlo la. Ou konnen mawozo a pa achte anyen met la pitit. Sa w di m la? De ti byè l t achte la, m bwè youn, mwen m konnen ou pa bwè byè bagay sa yo, yon ti dlo t gen la. Si w ap pran, m ap met yon ti bas pou ou. Ban m yon ti kal non, m p ap bwè anpil, silvouplè madanm. Mezanmi, gade fi a. Ou menm ou pa wè w menm. Tèt chaje. Nèg deyò a genlè byen bon pou ou. Pitit! Bout la si tèlman gwo. E sa m wè. Men ou menm ou pa wè w non. Ale byen bouyi pou ye. Mezanmi gad yon chalè. Chalè sa ap tiye m sista. Eskize w pitit ou konnen e Ayiti yo bay moun dlo nan kabare mwen m pa gen kabare sèm. M te byen swaf tou. Mezanmi. Mèsi. Gadon zen. Ki ou sot ou menm pitit? Ou konnen nou la. Sa w fè? Nou koze anyen m pa fè. Mezanmi gade fi a. Ou pa wè w menm. E ou menm sa w fè menm? Mwen menm sèm. Mawozo a k ap fè dyòl mwen pale, ou konn jan bagay yo ye, l ap fè dyòl mwen pale. Ou genlè pa pale avè l tou? Ah! Fò w pale avè l. M bouke pale a nonm sa, nonm sa pitit, anfen, li pa ret sou mwen. M pa konnen. Li ka gen kèk ti grenn tou l ap manje deja nou vin tounen pè. Bagay konsa yo ye. Wi m ka konprann sa, men konnen fò w pale avè li. Madanm, pale m de ou, sa w regle menm? M pa fè anyen, la m chita, tout la Fi a byen bèl, li byen fre. Genlè e sa k fè sa. Ale douben pou tchuip sou mwen, ou wè jan w byen limen, jan w byen fre. Ki bò sa w pa wè w menm? Ebyen madanm, m genlè p ap rete non. Ou pa t ap wè m. Ou p ap rete non. Tèt chaje sèm. M ale yon lòt fwa. M pa bwè anpil non. Bwè non. E ou t konnen kijan l ap pote w nan kè w, mwen m pa konn anyen. Mwen m ba ou l, m pa konn anyen. Ebyen li bon madanm. Salye mesye a mwen wi sista. Ou menm tou a salye l pou mwen tou. Bon m al mete w deyò sèm. Ou menm tou, m pa rete nan pou yon lòt fwa. M kontan wè w anpil. Nou gen lontan nou pa janm wè. Gade fi a. Hey, tèt chaje. Gade Melissa. Ebyen ann ale non sista. W ap mete m deyò? Wi, m ap mete w deyò menm pitit. Amour. Amor. Oh, chéri. Mwa.